Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Jérémie chapitre 29, verset 11. Se mwen ki konnen sa m gen nan tèt mwen pou nou. Se mwen menm Senyè a k ap pale. Se byen nou mwen ta vle wè, pa malè nou. Mwen ta vle demen nou jwenn sa n ap tann lan. Enspirasyon. Bondye konnen tout bagay sou nou, e anplis li konnen ankò. Plan l pou nou toujou pou lapè e soti nan renmen, pa janm pou destriksyon nou an. Bondye toujou enkyè pou sove pitit li yo, epi li sove pitit li yo li te fè. Kisa yon papa renmen nou jwenn nan Bondye? Bondye, mwen di w mèsi ke plan ou yo pou lavi mwen yo toujou pwospere m ak dedomajman pou la nan lapè. Mèsi Papa pou lanmou kontinyèl ou te sove m. Kote li pa pou Senyè nan renmen mwen pa konnen ki kote mwen ta ye. Nan non Jezi mwen priye. Amèn.